Bonswa, bonswa tout moun, se avoka Orlandi Joseph Althoff, epi si ke ou vivan nan peyi a, ou konnen ke Donald Trump ki genyen eleksyon Ozetazini. So, kòm avoka imigrasyon, gen anpil lwa nan depatman de imigrasyon ki pral chanje. So, avan ke lwa sa yo chanje, ki pap sou avantaj pa w, m vle di w kèk lwa ke m panse k ap chanje, m baze sa sou lè Trump te prezidan premye fwa, pou ke si ke w poko benefisye nan lwa sa yo, pou ke w benefisye avan janvye 2025. Premye bagay ki ka chanje, se sa yo rele prosecutorial discretion. Sa reyèlman, reyèlman enpòtan. Sa, li ede moun ki te antre isit, ki te gen yon depòtasyon sou non yo, depòtasyon sa baze sou azil, moun lan konnen oswa li pa t konnen, men depòtasyon sa nan record li. Kounye a, moun sa, li kalifye pou jwenn kat rezidans li anba pitit li ki te fèt Ozetazini, oswa yo marye avèk yon sitwayen, men moun sa pa ka jwenn kat rezidans la andedan Ozetazini, fòk ke li ale retounen Ayiti. Prosecutorial discretion sa ba nou opsyon pou ke nou mande avoka gouvènman pèmisyon pou reouvè ka depòtasyon sa, pou ke yo fèmen, pou ke ou ka ajiste status ou, jwenn kat rezidans ou isit. San prosecutorial discretion, fòk ke w al devan jij. Li prèske enposib pou ke w al devan jij pou pwoblèm sa, paske jij la p ap gade case la si case la gen plis ke 30 jou fèmen. Epi pifò moun, case yo gen 30 jou fèmen. So, benefis sa ede anpil moun ajiste status yo andedan Ozetazini, epi l ap fini an janvye a. Epi m pa kwè Trump ap renouvle l. So, si ke w nan sitiyasyon sa, silvouplè, al jwenn yon avoka touswit pou ke w gentan mete aplikasyon sa avèk avoka gouvènman pou ke ou ka ajiste status ou isit. Nimewo 2, pou tout moun ki gen TPS oswa DACA, m pa kwè anba Trump l ap renouvle, so chache yon opsyon, yon chemen pou ke w met yon aplikasyon andedan USCIS pou ke lè TPS espire, lè DACA espire, lè Biden ou espire, ou gen yon lòt rezon pou ke w ka rete andedan Ozetazini. Si ke madanm ou mari ap file pou ou, pa tann, kounye a moman sa pou w file avan janvye a, paske apre janvye, l ap reyèlman, reyèlman difisil pou ke w jwenn kat rezidans sa, paske administrasyon Trump la ap mande nou pou pi plis enfòmasyon, w ap wè yo voye plis lèt, ap mande plis evidence pou maryaj ou, ou plis lèt ki ap di w intent to deny, paske sa te rive premye fwa, epi y ap pran plis tan pou yo ba w yon randevou. Pou le moman, ou ka jwenn kat rezidans ou san randevou si ke ou voye yon bon aplikasyon ale rapid konsa. So, pa chita sou sa, si w kalifye pou file pou mari ou madanm ou, file kounye a. Si ke w nan fwontyè a, kounye a l ap reyèlman pi difisil pou ke w antre Ozetazini. So, si ke w poko aplike sou CBP 1, silvouplè, kontinye eseye aplike sou CBP 1 pou ke w ka gen yon apwentman pou antre isit. Paske lè Trump prezidan, l ap pli difisil pou ke yo ba w randevou CBP 1, oswa li ka sispande CBP 1, epi l ap pli difisil pou ke w antre isit avèk yon dosye tankou I-94. M kwè l ap chanje nan lwa azil la, l ap fè l pli difisil pou yon moun jwenn azil, epi l ap pli vit pou yo depòte w baze sou azil. Azil ka vin pli difisil, règ yo ka pli difisil pou azil, epi dènye fwa Trump te prezidan, si ke w se yon dènye moun ki voye azil ou, se azil sa ke jij la ap jije pi vit. Sa vle di li p ap ba w tan pou reyèlman prepare pou azil la. Sa vle di yo ka met yon desizyon de depòtasyon pi vit paske ou pa gen tan pou prepare pou li. So, sa vle di si ke w gen yon ka de azil, pa jwe avèk sa, mete azil ou andedan sistèm lan kounye a. Ok, so lè Trump te prezidan premye fwa, li te gen sa yo rele ICE raids. Sa vle di si polis ou ICE, polis de imigrasyon, panse ke ou san papye, yo ka vin lakay ou pou yo arete w, oswa si yo wè w ap mache nan lari, ap kondi machin, yo ka mande w pou dosye w, si w pa gen, yo ka arete w. Chonje m toujou di ke ou gen dwa, youn nan pi gwo dwa ke ou menm ou gen isi, se the right to remain silent. Sa vle di ou pa bezwen pale avèk ofisye ICE or kenenpòt ofisye si ke y ap mande w anpil anbann kesyon. Pa di yo anyen. Sèl sa w ap di yo se ou vle rele avoka w, epi si yo vin lakay ou, si ke yo pa gen yon papye ki sòti de jij, sa yo rele yon warrant, pa kite yo antre andedan kay ou. Sa vle di pa menm ouvè pòt la. Paske kou ou ouvè pòt la, y ap met pye yo, y ap met ti zòtèy pye yo andedan pòt la, epi y ap ouvè lamen, kou pòt ouvè, yo antre andan kay ou. Pa janm, janm kite ofisye antre andedan kay ou si ke yo pa genyen yon warrant. Ok, so m kwè n ap wè plis raid. So sa vle di, m te fè yon videyo yè swa, dosye pou toujou kite sou tèt ou, pou toujou gen avèk ou, genyen tout dosye sa yo avèk ou, si ke ou genyen yo. Ok, pou ou menm ki kalifye pou pran tès sitwayènte w, fè l, fè l kounye a, met aplikasyon citizenship ou, N-400 andedan, paske anba Trump, kesyon yo te pli difisil. So kounye a, kesyon yo pa tèlman difisil, si w etidye pou li, pou ka gen yon pi bon chans pou ke ou pase tès citizen ou, si ke ou kalifye pou li, m ta rekòmande ankò ou met aplikasyon an andedan kounye a. Epi m kwè anba Trump tou, n ap wè plis case ki ale devan jij, tankou si ke ou gen yon case ki pa apwouve, m kwè ke ou y ap voye sa yo rele yon NTA ba ou, a notice to appear, sa vle di pou w al devan jij. Si ke ou jwenn papye sa, silvouplè, wè avèk yon avoka. Men kounye a, m kwè anba Trump, ou ka wè dosye sa plis pou ke jij yo fè rapid avèk depòtasyon de ou menm. Ok, so m fè videyo sa paske si ke ou kalifye pou kenenpòt benefis anba sistèm imigrasyon, silvouplè pa chita sou li, aplike, aplike, aplike kounye a avan janvye, paske ou gen yon pi bon chans, si ke ou deja andedan sistèm lan, pou ke ou kouvri avèk lwa ki la kounye a, lwa Biden yo ki reyèlman bon pou imigran. Pou le moman, anba lwa Biden yo, ofisye yo gen anpil sa yo rele discretion. Sa vle di, li mèt yon bagay ka manke, si ke yo kwè tout lòt bagay yo verite, yo ka fè desizyon pou yo pase w, pou yo pase aplikasyon w lan. Anba Trump, m pa kwè ke y ap genyen discretion sa yo. Epi si ke yo genyen, e pa pou nou ke l ap bon, paske Trump ap mete moun pa l andedan, ofisye de USCIS, imigrasyon, jij de imigrasyon. Si ke nou gen kenenpòt kesyon de imigrasyon, silvouplè, nimewo telefòn lan anlè la, rele nou, epi tout moun pase yon bòn nwit, epi tout bagay nan men Bondye. Right? Nan men Bondye. Amen and hallelujah. Se avoka Orlandi Joseph Adolphe. Ciao.